welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Jodi a se mèkredi, it's Wednesday Talk with Lisa. So, nan videyo jodi a, mwen pral pale nou de kijan tankou fanm blanch vrèman gen yon gran animosity, yon gran diskriminasyon kont la femme noire. E tankou sa se yon bagay ki inné, ok, jan Afriken konn di, is deeply rooted within them, ok, tankou se yon bagay ki nan san. Nou deja konnen, bon, m pa konnen si nou konnen, men yo toujou di konsa ke kèlkeswa tankou sa yon fanm te sibi, li transfere l bay pitit li nan zantray li, ok. Donk sa vle di ke tout fanm nwa ki te pran doulè, imilyasyon, diskriminasyon, yo transfere doulè sa bay fanm nwa, pitit yo parèy yo. Se poutèt sa tankou nou menm antanke fanm nwa, apre yon sèten tan nan vi nou, nou vin reyalize ke nou aji menm jan ak manman nou, nou panse menm jan avèk manman nou, men fòk nou vrèman goumen anpil pou nou kase sa yo rele generational curse, ok, pou nou kanpe sa. So, se menm jan tou pou fanm blanch lan, li transmèt tout sa l genyen nan zantray li bay pitit li. Sè ke li met nan tèt li, li siperyè, li pi fò, li pi wo pase w. Donk, pitit li ap prale avèk sans sa l ap fèt konsa. Tankou, sa m di an gen plis tankou espirityalite dèyè li. Donk, si w pa fin twò konprann sa, m ka konprann, m ka devlope sijè sa plis pou nou. But anyways, jodi an, se pa de sa n ap pale, jodi an n ap pral montre nou yon pafè egzanp de diskriminasyon. Oh my goodness, e tout tan m konn ap pale de sa, m toujou ap pale de sa, e gen moun ki pa vle kwè mwen, oubyen yo konn panse ke mwen egzajere, gen moun ki menm di ke se rasis mwen ye. Ok, donk fòk nou fè yon diferans lè ou konnen ou vrèman tankou alète, you're aware and knowledgeable, ou alète, ou konnen kisa k ap pase nan anviwònman w, avèk lè ou diskrimine kont yon moun akoz de koulè po l, ok? So, ban mwen mete videyo a pou nou, pou nou kapab wè, epi apre sa, mwen pral pale, mwen pral bay opinyon mwen, epi mwen pral eksplike nou kijan nou ka ede tèt nou, defann tèt nou nan sitiyasyon sa yo antanke fanm nwa. You're lucky I won't knock your phone out. What's your name? Hand. Where do you live? I will knock your head off. Oh, really? I will knock your head off. For just standing Keep playing here. with me. Keep playing with me. I'm not doing anything. I'm standing here. But I'm just standing here. Keep playing with me. I will knock your head off. No, Keep don't playing do with that. me. Don't do that. God, leave me alone. Leave me alone. Don't touch me, because this is going to the news. I don't care. Do what you gotta do. You have a kid. You don't care? I don't care. You should not have pushed her or went over I did not touch your kid. Target You can should not check their have went over cameras. her. Take your. You should not You get have went arrested for over this, her. I right? You don't care? You don't care if you go to shouldn't have went prison. over her. You don't care That's if you the don't thing. go to You say prison. I don't care. So let's get this I don't straight. care. Because Shut I up. didn't I say, don't care. Oh, okay, you don't Because care. you didn't say excuse So you're me. obviously Because violent. you didn't say excuse me. Touching my phone. This is We're being gonna have an recorded. issue. I don't care. So you're violent. I don't care. Okay. What's your name? This is my name. Yeah, it definitely is. But what's your, with your kid? I feel. Then what do you do to her at home if this is what you do to strangers? Anything to her at home. If you hit strangers, have what do you no do to your manners. kid? You have no manners. Look at this You kid. shouldn't She's said, terrified. "Excuse me." Look at your She's beautiful not daughter. She's terrified. She's not terrified. Yes, You she should have said, is. "Excuse me." So because That's so what fine. you So let's say I No, didn't say you excuse me, be you go hit quiet. strangers. Be quiet. You should have said, "Excuse me." So this is the You woman. don't have manners. This is the woman That's what it in is. Target on Flatbush and Avenue I, You don't have manners. and I'm going to give this to the cops. I don't care. Go They'll ahead. find Do you. what you gotta do. They'll find Do you. what you have to do. So what are you gonna shoulda tell said, them? "Excuse me." Point blank. I'm Point glad blank. everyone's gonna watch And this. I'm about to hit you. I'm about to knock your whole head off. Say this. So keep playing with me. I'm Keep not playing doing with me. I'm anything. about to knock your whole entire head off. Keep playing with me. Keep playing with me. Keep playing with me. Yes, please do. Please get security. I'm asking you to please get security. Keep playing with me. You should have said, "Excuse me," point blank, simple. Should have said, "Excuse me." Okay, so that because I didn't say excuse me when I needed Because you something? didn't say, "Excuse me," and you reached over her. Okay, so I reached over to get a Yes, shampoo. You were over her, like this, reaching to get a shampoo. You Okay. should have said, "Excuse me," and I would have moved her. Okay. Point blank, period. You don't have no So because I didn't say excuse Yeah, me, you're because you didn't knocking say people up. Yeah, because you didn't say excuse me. Okay, no problem. Let the So I cops don't know what decide. you were capable of. You could have done anything to her. What I don't know I'm what capable yeah, I of. don't know what you're So this is what I'm capable. Okay, so you're done or you're continuing? I don't know. You're done or you're continuing? Because tell me when to hit No, stop. She's not terrified. She's perfectly fine. She's not terrified. Do you see all these adults, the way they're looking at you? I'm gonna stop. I'm gonna stop. Yeah. You're gonna stop? You're just ignorant. I'm ignorant. Okay, fine. So I'm gonna call the cops on you now. Entitled. Go ahead. No Go problem. ahead and do it. No problem. I'm calling them right now. Ok, so nou fin wè videyo a. Sa ki pase, ok. Nou wè ke se yon dam ki ap tankou diskite avèk yon lòt dam. Tankou wè, e moun ki dèyè kamera se yon fanm blanch ki ap fè videyo dam nwè nan. Donk dam nwè sa, li te kanpe, ok, li nan yon store ki rele Target. Target se yon store ki vann anpil bagay. Target se tankou Walmart moun blan. Se sa li ye. Paske Target se menm jan avèk Walmart li ye, but li vann bagay ki yon ti jan pli chè. Dam nan, dam nwè lan avèk ti pitit li an yo kanpe devan, ok, yon ranje yon bagay. Dam blanch lan vini pou l al achte yon bagay. Donk ti pitit lan te devan, li pa menm di ti pitit lan eskize l, oubyen li ta di manman eskize m vle pran yon bagay. L annik vini, li pase sou tèt pitit lan epi l rale, li pran sa l bezwen an. M pa konnen pou, m pa vrèman konnen pou Ayiti oubyen nan lòt peyi, men m konnen Ozetazini, gon bagay ki rele personal space. Epi w pa ka ap pase sou pitit on moun konsa pou fè l sa. Rezon pou lakèl madanm nan fè sa, pou la senp e bòn rezon paske se yon timoun nwa li ye. Si se te yon ti blanch, li t ap di timoun nan eskize, li t ap di manman timoun nan eskize. E m ap di nou poukisa, m pral eksplike nou poukisa. Fanm blanch toujou fè sa tout tan Ozetazini. Yo konn wè yon liy byen long, yo wè w kanpe nan liy nan, kareman yo pase devan w. Si ou menm jan w pa kale w pa di yon bagay, y ap kontinye fè l. E gen de fwa tou, si moun ki nan kès lan se yon blan parèy yo li ye, yo wè l pase devan w, yo p ap menm di dam nan retounen nan ke liy nan oubyen deplase, se lòt moun sa k te la devan. Si yo wè lòt kliyan se yon nwè li ye, y ap annik sèvi li epi y ap fè kòmsi de rien n'était. Bagay sa fèt tout tan Ozetazini, mwen wè moun nan travay mwen fè l tout tan, but men m toujou mete yo nan plas yo. So, pou n retounen nan istwa lan, pou n retounen nan story an, ok? Donk, manman tifi nwè lan, li pa t renmen sa, li fache. So, li nève, li di dam nan konsa ke pa fè l bagay konsa, pa fè pitit li bagay konsa. Se pou li di eskize, paske moun blan, fanm blanch, pa renmen di fanm nwa, excuse me, I'm sorry, like, can I get through please? Yo pa renmen di w sa, ok? Donk, li fache, li nève, ok, li jis pale avèk dam nan. Ou panse ke dam nan t ap kite sa an repo? No. Sa l fè, li fè videyo, li ap tankou, like, antagonize dam nan, se ke l ap anmède l, l ap irite l, l ap di dam nan konsa, oh, gad kijan w agresif, oh, si se konsa w pale a yon moun ou pa konnen, kijan w trete pitit ou lakay ou, kijan w leve pitit ou lakay ou, ou pa wè pitit lan pè, li pè pou lavi li, oh wi, epi l ap fè videyo, li di, oh wi, e videyo sa li pral nan nouvèl, li m ap rele polis, li pral nan polis. Tankou, like, yo renmen itilize polis kòm tankou yon sòt de kouvèti pou yo. Yo renmen tankou fè yon bagay konsa. Premyèman, ou lonje bra w sou pitit moun nan, ok, ou pa di eskize, moun nan klase w pou sa, kounye a ou fache, epi lè fini kounye a w ap swiv moun nan anndan store a, w ap fè videyo, w ap agase li, w ap irite li, w ap pale l de kijan l leve pitit li. Tankou, m pa gen pitit sèt, men m konnen ke tout fanm toujou fyè pou yo manman, tout fanm toujou fyè pou yo byen leve pitit yo. Kounye a pou w jwenn yon lòt moun ap di w konsa ke kijan w leve pitit ou lakay ou, gad kijan w agresif, men li pa wè ke se pitit li l ap defann. E men mwen dakò avèk sa fanm blanch, fanm nwa lan fè an, li byen fè l. Se pou nou aprann klase moun sa yo nan plas yo, paske toutotan nou pa klase yo nan plas yo, y ap kontinye fè nou sa. But yo tèlman abitye fè sa, epi le plus souvent moun nwa tèlman konn pa di anyen, yo jis plen nan kè yo, donk yo jis panse ke se tou nòmal pou yo kapab fè sa. Epi tou, dam nan tou se yon rasis li ye. Paske, m pral montre nou nan pwochen videyo an, kisa li di pandan li chita nan machin li. So, you guys know how much I love going to Target. You guys know how much I always talk about what I get there. I will, bli neder, never walk into that place again. Never. Because of how the people who work there responded to the situation. And regarding what I was saying with the rabbis and the rebbetzins, and I will ask all of you who go there. For me, if you could just shop there less for yourself as a Jewish person. It is so scary, guys. How situations, we feel so comfortable here in America. We feel like we blend. We feel like we are never, ever going to fit in and be safe anywhere. The people in Target saw a colored woman with a child, and even though she did what she did, they helped her and ushered her out, even though she was 1 million percent in the wrong. Long story short, she told them that I reached over her kid, which I did. I reached over the kid. The kid is this short. She comes up to my knees. I reached over the kid. And they said that they saw on the camera, I turned around, almost walked into the kid, right? You know me, I walk into kids all day, right? Oh my God. Said, I don't understand. I'm to help. You saw she, like, assaulted. That's not assault because she didn't hit you. I was like, she hit my hand. No, it's not assault. And that I'm filing a harassment against this person. And the cops even said, well, you were holding up a video, you were antagonizing her, you were yelling and screaming. Guys, you watched the video. Am I yelling? Am I screaming? Am I antagonizing? And it's so sad that I had to go through something like this and realize, no, I don't feel so safe when I see a cop car. They're not gonna help me. They didn't help me. Ok, so lè dam nan fin kriye kont li, bagay sa yo. Ok, lè l te rele lapolis, lapolis te arive vin sou lè li, li rele lapolis, li eksplike lapolis sa ki pase an. But, erezman, erezman, polisye sa tou te gen, like, bon anj li sou li. Li jis di dam nan konsa ke li pa wè ki rezon ki gen la pou li arete dam nan, pou li fè yon report kòm nan. Èske w konnen ke dam nan, li menm ankò ki pa t nan plas li, ki lonje men l sou tèt pitit moun nan pou l pran yon bagay, se ke bagay la te ka sot tonbe sou tèt pitit lan. Si l te sot tonbe sou tèt pitit lan, w andomaje pitit moun yo, sa w t ap fè? Kounya la, lapolis jis di konsa ke li pa wè kisa ki genyen la, li pa okenn report, li pa fè pa okenn moun li pral arete. Dam nan fache poutèt sa, li tonbe kriye poutèt sa. Se poutèt sa ke l ap pran pòz, kounye a ap di konsa ke li se yon fanm jwif, ke yo diskrimine kont li menm, kont ras li. M pa di ke yo pa diskrimine kont jwif, men diskriminasyon kont moun nwa etènèl. Se etènèl. Se ke se yon bagay yo fè, m pa kwè ke sa gon fen ladan ni Ozetazini, toutotan nou menm nou pa leve tèt nou, nou pa aprann moun sa yo kijan pou yo trete nou. Ok? Epi sa ki pi mal la ankò, e nouvèl sa vin gaye nan anpil tankou blòg jwif, tankou nan bagay jounal papye jwif, epi yo montre w ke se dam nwa lan ki antò. E se sa yo renmen fè Ozetazini. Menm si se moun blan ki antò, yo toujou montre w tankou, oh wi, on dam nwa ki al anmède, ki al arsele on fanm jwif. Tankou yo vin montre w tankou se yo menm ki vin viktim nan, se yo menm ki tonbe nan move pozisyon an, se yo menm ki tonbe nan move sitiyasyon an. Ok? So, se konsa nouvèl la toujou prezante. But, Target, se sèl temwen nou genyen ki paske Target gen kamera, ok? Se sèl Target ki kapab montre nan kamera kote dam nan te avanse sou pitit fi an, sou ti pitit lan, epi li pran sa l te bezwen an. Epi kounya la, ou wè li menm apre la vin fè videyo pou l ap anmède lòt fi an. Antouka, erezman ke polisye sa te gen bon anj sou li, e se trè ra, se trè ra pou on moun nwa gen yon pwoblèm avèk on moun blan, ou wè polisye a vini, li fè sa ki dwe fèt lan, li fè bon bagay lan, li itilize jijman li, li fè bon bagay lan, li pa nan patipri paske se moun blan ou ke moun nwa. Donk, pou nou menm ki gen pitit Ozetazini, nou menm manman, nou menm manman nwa ki gen pitit fi nou, pitit gason nou Ozetazini, nou gen yon gwo kokennchenn travay nou dwe fè. Non sèlman nou dwe aprann timoun yo byen, leve yo byen, men an menm tan tou, nou dwe aprann yo kijan pou yo defann tèt yo akoz de koulè po yo, akoz de jan cheve yo ye, e akoz de tankou si yo ayisyen tou, akoz de yo ayisyen. Pa bliye ke lè w se nwa, yo diskrimine kont ou menm, men lè w se yon nwa imigre, diskriminasyon pi mal toujou. Ok, donk, mwen espere ke nou te aprann yon bagay de videyo sa. Se la m ap kite nou pou jodi a nan Wednesday Talk. M ap ba nou randevou nan yon pwochen videyo. Silteplè, fè m konnen de sijè nou vle ke mwen pale de yo nan Wednesday Talk. Konsa, mwen kapab pote kontni pou nou ki pi enterese nou. Alò, se la m ap mete fen avèk videyo pou jodi a. M ap ba nou randevou nan yon pwochen videyo. Bye!